Defini lafanmi mande pou l gen kontinite pou nou ta defini osi le mariage. Si nou ta repran fraz sa a pou n fè yon ti koneksyon avèk premyè fraz ki te di ke la famille c'est une armée gagnante déjà venant d'un noyau. Fraz nòmal la se te la famille est un noyau formé par Dieu pour être une armée gagnante. Maintenant, la famille est le maillon de la création de Dieu. Lè w ap fè yon chèn, gen diferan ti bout, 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 yo konsidere yo kòm de mayon. Sou kesyon maryaj, nou kapab di ke sa li pa t enstitiye pa lòm. Se pa lòm ki vin ansanm avèk maryaj la. E se pa pa lòm tou li premye fèt. Maryaj fèt pa des animaux d'abord. Si n ale nan Jenèz premye pou n montre sa ke n ap di a, lè w kòmanse pran 20, Jenèz premye vèsè 20, 21, 22, ou pral wè nan vèsè 22 a kote Bondye beni yo. Puis Dieu les bénit. Sa vle di maryaj li enstitiye dabò sur les animaux. Bondye tèlman respekte prensip la, respekte sa l ap fè a, li enstitiye maryaj sur les animaux, se li tou ki vin ansanm avèk li. Maryaj, pa definisyon biblik, se Dye ki pran nou, ki mete nou ansanm, ki beni nou e ki mande nou pou nou kapab fekonde. Ki mande ke fizyon sa a ke l fè ant yon fi, yon gason an, sitou pa rapò ansanm avèk kesyon Adan e Èv, li mande nou pou n kapab pwokreye, pou n kapab montre ke se li ki beni nou, paske se li menm ki Jewova Jire, tit ki atribiye ansanm avèk Abraram, lòske l te reyalize sa Bondye fè pou li, pou montre l gwo ponyèt li, montre l pouvwa li. Se pou m fè w konprann ke lalwa defini l konsa tou, kesyon maryaj la, se inyon lejitim de de moun nan kondisyon ke lalwa bay. Se inyon lejitim de de moun nan kondisyon ke lalwa bay. E de moun sa yo, li pa lòt ke yon fi, yon gason. Se sa an swa ki defini pou kesyon maryaj la. Nou defini pou dabò dans un premier temps la famille, bibliquement parlant, e nan sa diksyonè bay. Kounye a n sot eseye defini pou ou le mariage, bibliquement parlant, pou montre w kote ke l sòti, nan Jenèz premye, a konte de vèsè 20 rive a 22, epi nou eseye ba w definisyon lalwa sa diksyonè bay. Se inyon lejitim de de moun nan kondisyon ke lalwa bay. E de moun sa pa lòt ke yon fi, yon gason.